Kòman nou ye? Nou konn non an deja, se zanmi pa w la, Junior Serrano Nelson. Jodi a nou pral pale de kèk siy ki ka ede nou konnen si nou pa bwè ase dlo. Pa gen pi bon feeling lè w sot anba yon solèy cho, sitou Ayiti nou konnen depi w jwenn yon bon ti dlo glase pou w bwè. Malgre chaje dlo sou tè a, gen anpil moun ki pa gen aksè a dlo pou yo bwè, ale wè dlo potab. Pa bwè dlo gen gwo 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 efè sou sante nou. Nou dwe veye plis a kantite dlo n ap bwè pa jou. E li rive menm dèfwa gen moun ki pa bwè ditou. Mwen swete aprè videyo sa a, na pataje l ak zanmi, fanmi pou sansiblize moun yo nan koze bwè dlo. Pa bliye ou ka like li e oubyen kòmante. Mwen menm m bwè ti dlo pa m nan. Avan m kòmanse ban nou siy ki ka pèmèt nou konnen si nou pa bwè ase dlo, kite m fè yon ti rale sou kisa pa bwè dlo ka fè nou. Kò moun an jeneral gen 60 a 80 pousan dlo. Plis ou pa bwè dlo, se plis kantite dlo ki nan kò w la ap bese. Plis kantite dlo ki nan san w lan ap bese tou. Depi san an manke dlo, l ap vin pat, veso sangen yo ap ratresi. Sa vle di ou ka rete konsa epi ou vin gen yon pwoblèm, ou vin gen yon pwoblèm kè. Kòm kò a manke dlo, depi w wè ou pa ba l ase, nivo asid ou ap leve tou. Sa inevitab. W ap gen lestomak boule, pwoblèm ren, an en mo, iminite w ap vin fèb. Plis w ap ralanti bwè dlo, se plis metabolis ou ap fèb epi nivo kolestewòl ou ap ogmante tou an menm tan. Ak pil pwoblèm sa yo, pa bwè dlo kontinyèlman definitivman ap vyeyi w byen rapid. Pou sa, m pral ban nou kèk siy pou nou konnen lè nou pa bwè dlo ase, pou nou detekte sa. Premyeman, lang ou di w sa. Ou pa konn remake krache nan bouch ou yon ti jan pat? Se yon gwo siy dezidratasyon sa ye. Epi bouch moun ki pa bwè ase dlo, yo toujou gen yon movèz alèn. Dezyèmman, se po yo. Po yo sèch. W ap remake po moun nan, li pa swe fasil. Donk, kò a vin pa gen fakilte pou l elimine salte ak vye grès. Twazyèmman, lang moun sa yo sèch, sitou pou moun k ap bwè alkòl yo. Si sèlman nou te konnen ki jan alkòl dezidrate tout kò a nèt. Depi w konsa, fè yon ti ralanti sou alkòl la. Katriyèmman, zye moun sa yo sèch. Lè w dezidrate, je w san dlo. Li ka koze iritasyon ki konn egzajere jiskaske li vin fè je a wouj akoz gland lakrimal yo ki vin sèch. Sitou pou moun ki pote vè yo, donk se yon lòt siy. Senkyèmman, tout jwenti kò w fè w mal. Nou konn sa yo rele katilaj yo. Yo rele yo lyezon zo, zo tou. Ebyen, pati sa yo, yo konpoze de 80 pousan dlo. Si nou pa bwè ase dlo, katilaj yo vin rijid, yo vin febli nan rezistans yo. Li vin fè zo a frajil e nenpòt ti chòk ka debouche sou gwo doulè. Sizyèmman, w ap pèdi pwa. Evidaman, ou konnen kò a se 60 a 80 pousan dlo. Depi ou pa bwè l ase, depi ou pa bwè dlo ase, ou vin pèdi pwa. Mas miskilè ou desann konsiderableman. Sa k egzajere avèk de seri de moun ki pa vle bwè dlo, se sa k ap fè egzèsis fizik, k ap fè spò, epi yo derefize bwè dlo, sou pretèks, m pa konn poukisa. Ebyen kite m di nou ke n ap tiye tèt nou a peti fe lè konsa. Depi w ap fè spò oubyen yon egzèsis fizik kèlkonk, li rekòmande pou nou bwè dlo avan, pandan e aprè nou fin fè sa. Setyèmman, akoz pa bwè dlo gen gwo efè sou sistèm iminitè nou ke l degrade, ke l desann, nenpòt ti maladi ki pran w lè konsa, li dire pi lontan ke lè w te bwè dlo oubyen ke yon lòt moun nòmal k ap bwè dlo. Dlo pèmèt kò a trete toksin nan ògàn ou yo e li pèmèt tou filtre dechè ki nan kò a. Lè nou pa bwè dlo, mekanis kò a li menm li pa kanpe, li kontinye. Li kòmanse itilize dlo ki gen nan kò a an rezèv pou li ka fè travay li. Youn nan premye siy ke kò a konn voye ban nou lè konsa pou l di nou ke l bezwen dlo, ke l manke dlo, se yon tèt fè mal. Pou l di nou, ey ti papa, m bezwen dlo, fò m fonksyone. Uityèmman, ou fatige san rete menm lè w fenk leve. Moun ki pa bwè dlo yo fatige san rete. Byen dòmi se menm pwoblèm nan. Lè konsa, moun sa yo renmen al bwè kafe pou kenbe yo eveye. Ebyen, sa pa yon solisyon dirab paske se tankou se abse sou klou. Nevyèmman, ou gen pwoblèm dijestif. Nou konnen ke dijesyon an se pwosesis transfòmasyon manje ke nou konsome yo. Pwosede chimik sa a bezwen anzim dijestif yo pou transfòmasyon an ka byen fèt. Pou sa, kò a bezwen anpil dlo pou fasilite tach sa a. Depi w pa bwè dlo, sekresyon mikis la pa ase, donk, ou vin tankou yon machin k ap fonksyone san lwil. Asid gastrik la ap andomaje anndan w, sa konn koz moun nan gen lestomak boule ak endijesyon. Dizyèmman, ou vyeyi anpil. Sa mwen vle atire atansyon nou an, ki koz pa bwè dlo a, l ap vyeyi w ni anndan, ni deyò. Dega li koze anndan w yo, ou ka pa santi yo jodi a, ou ka pa santi yo rapid, men au fil du temps, w ap santi yo. Ki di vyeyi bonè, hum, di mouri bonè tou. An nou rekapitile pou konn ki efè pa bwè dlo ka koze nan kò nou. Premyeman, krache nan bouch ou pat anpil. Dezyèmman, po ou sèch. Twazyèmman, lang ou sèch. Katriyèmman, zye ou sèch. Senkyèmman, tout jwenti kò w fè w mal. Sizyèmman, ou pèdi pwa, sa vle di ou megri. Setyèmman, maladi rete pi lontan sou ou. Uityèmman, ou fatige san rete menm lè w fenk leve nan maten. Nevyèmman, ou gen pwoblèm dijestif. E a la dènyè pozisyon, dizyèm nan, ki akoz tout sa, ou vin vyeyi pi rapid. Mwen panse aprè videyo sa a, n ap fè plis atansyon ak koze pa bwè dlo sa a. Moun ki pa konn ki kantite pou yo bwè pa jou, kounye a chaje ti aplikasyon sou telefòn nou ki ka ede nou ak koze bwè dlo a tan e ki kantite pou nou bwè. Epi nou ka verifye nivo idratasyon kò nou ak ti tès sa yo. Penchen po nou, si nou wè li pran tan pou l deplise, sa vle di kò a manke dlo, ou dezidrate. Si w penchen l, li deplise rapid epi l pran fòm li, sa vle di ou byen idrate. Kèk siy ki ka fè w konnen ke kò w bezwen dlo. Ou gen bouch ou ki sèch, ou swaf, ou ka santi w fatige, pipi w jòn fonse, epi ou pa al nan twalèt regilyèman. E gen moun tou li konn ba yo vètij. Epi lòt siy ankò, si ou pa gen yon movèz alèn e tankou se yon lòt pwoblèm ou genyen, dèfwa lè w pa bwè dlo, e sa konn rive bouch la gen ti sant. Mèsi paske w gade videyo a e nou swete ou va abone a chanèl la e klike sou ti klòch la pou w ka resevwa notifikasyon lè nou upload nouvo videyo yo. Pa bliye jan de mesaj sa yo toujou enpòtan ou ka toujou pataje l avèk ti fanmi, ti zanmi pou sansiblize yo otou de seri de pwoblèm ke yo gen dwa pa prete atansyon. Mèsi e nou swete ke ou va kòmante anba e videyo a epi di nou sa w panse n ap resevwa kèlkeswa sa l ye kritik ou felisitasyon mèsi kanmenm.